Kiyès sa? Se Jeremy? Wi, se kiyès? Ban m di pou sa pou lekòl mari poul yo pou li. Oh! Ebyen, se yon antrav nan peyi sa. Mwen poul yo poko fin manje, wè maryaj. Poul yo poko fin manje non. Lè fini m pa di w manman w avè m te ba l 7 lou. Ou tande sa m di w? Ou tande? Wi. E ou te konn sa, ou te tche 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 tche. Yon ti mayi m achte, menm poul yo poko fin manje mayi a. Gade yon yo pa manje l non. Mayi a twò fen. E se bon pou chita. Monchè, peyi Dayiti se yon peyi fòkè. Ou konprann sa m di w la? Jounalis ou k ap filme m nan la, se yon peyi fòkè l ye wi. Paske, bon, bon, filme m fin pale. E vin ba l ou, ti piti, vin ba l ou. Vin chita la m esplike w. Konbyen kòb? A wè m ba manman w 7 goud. Mayi a pa fin 7 goud non. M konn. Wi al timoun alèkile pa respekte granmoun fòk a rann mwen repons li. Aprè m ba manman w 7 goud. M dwe l 3 goud. Se pou sèt la rezon ke poul yo mèg wi semèn sa. Fò m mennen w wè yon doktè wi. Sitou pou manzè li menm. Gade. Rabòday, Tony mix, tout se pou li. Val mix la pou l ale chak fwa. Monchè peyi sa son peyi fòkè li. Mache ti mayi sa depi sou bann machwè. Poul yo pa renmen mayi a paske l fen. Eyy! Bon kameramann sa ou son moun ou ye wi. Ou son derespektan wi paske ou paka wè m ouvè pòt mwen kare m. Bon banm leve la. Yon mwen te wè la pòt ou te ka frekansite. Vin rale kamera w. Non, mesye, ou mèt vini, ou mèt vini, vini, mesye, vini, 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 vini. Sa w gen pou di m? Ou mèt vini, yon ti kesyon m ta renmen poze w la, ou mèt vini. Poze m li vit paske m p ap rete. Wi, mwen wè ou t ap simen manje ba poul yo. M ta renmen konnen sa w t ap fè la, èske poul sa yo e pou ou yo ye? Monchè, m gen 4 poul la. W ap wè se yon dominiken, yon jamayiken, yon japonè, yon chinwa. Kot dominiken an la? Men li, men manzè. Ou ka filme l pou, ou ka klere l pou li, li pi chèlbè la. Sa ki gen ti pitit dèyè l la? Wi. E kot japonè a? Monchè, men, sa se yon ayisyen li ye, w ap manje anpil po. Depi sou koulè l tou y ap wè sa. Ah, ok, ok, ok. Men, m te gen kèk ti kesyon. Ou pa gen jaden nan zòn nan bò isi a menm? Monchè, m byen kontan w rive sou jaden an. Ban m fon chita. Ou mèt fon chita tou souple wi. M ofri w chèz wi. Ba yo pa twòp. Monchè, afè jaden an, m gen nenpòt, m gen 52 zan m ap fè jaden. Kounye a m gen 20 an. Ok? 20 an sa ke m gen an, m gen 4 pitit. M anvi kite peyi a pou m al New York. M pral apye. M pa gen viza non men m pral apye. Peyi sa se yon peyi si yo t ap mete ogmante sou kilti peyi a, yo t ap mete elikoptè dan lè a. Ti bagay konn vire katakata, yo t ap mete l anlè pou wouze jaden peyizan yo. Ni mwen ni ou nou pa t ap janm al nan tè Amerika pou n al chache lavi. M p ap plante ankò. Tout zo m fin di, cheve m fin blanch, menm bab mwen m pa gen, yo rache detanzantan. Men kot 4 pitit ou yo? Oh, monchè 4 timoun sa se nan rèv wi. Ah epi nan rèv ou di ou gen 4 pitit. Epi se nan rèv yo ye. M poko fè yo non. Men ou di ou pral pati, kot viza, e kot paspò a? Non pou viza nou ka pati nenpòt lè nou vle. Nenpòt lè moman fè nou plezi nou ka pati. Ebyen ou ka ale Sendomeng sou machin nan tou? Nou ka bon asid batri, nou pran yon ti moto rat la, epi fyèl nou pete nou pati. Men nou pap kite peyi a jan w panse. Ti poul sa w wè la, se yo tout lavi m la. M pa gen 2, m pa gen 3. Men w pa gen madanm? Monchè m te gen yon fanm nimewo 1 nan 12 janvye. Sa k vin pase, l al gad feyton kay moun. Nan bay feyton sa tou, gen moun k ap mouri tou wi. Fanm nan kite m nan kabann, li leve lematen li pa menm bouyi yon kafe pou mwen, l al gad feyton. Se yon feyton tele wana. M bliye non l. Blòk tonbe sou kou l, li mouri. M ap viv pou kont mwen. Kounye a aktyèlman la m se yon selibatè, m bezwen yon ti jèn fanm la pou m marye. Monchè m p ap ba w manti, m p ap tèlman kenbe w paske m wè travay peyi w ap fè. Yon sèl bagay, voye mesaj la ban mwen bay lòt moun yo pou mwen silvouplè. Si yo ankadre peyizan yo, m p ap janm kite peyi m al viv Nouyòk. M se yon ti granmoun ki fre wi, m anvi pale anglè tou. Sometime. Men, e granmoun sa k ap di konsa lè pou peye l mayi a, kredi w achte nan men l? Monchè se yon ti mayi m achte, ou konn peyi a e konsa li, Ayiti dwe Lafrans. Poul yo grangou, y ap rele rele an tèt mwen, m pa ka pran telefòn, m pa ka gad televizyon, m oblije al pran ti mayi kredi nan men so e, kòman dam nan rele a, m pa m konn pa wè pa l. Mayi a gou mwa depi w achte, ki lè pou peye? Men epi w fè wè figi w tou dèyè kamera pou w di m dwe mayi a wi. Kò l pa pou mwen, kò l pa pou mwen, m ba moun nan 7 goud pa vre? Konbyen kòb mwen pou li? Pa 3 goud mwen pou li? On ti mayi pou 10 goud. Wi, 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 wi. Oh, oh. Enben, mezanmi, peyi sa se on peyi fòkèz li ye. Men li ka bezwen 2 goud la pou l achte yon bokit dlo tou. Monchè, m ap ba l 2 goud la, men sou fyèl mwen l ap pase. Paske peyi sa, Haïti de la France, la France de Haïti. Epi pwen ba. Lè w voye achte w pa vin ankò. Paske w pa peye. Tankou prezidan Martelly di, sa k pa kontan. Anbake. Oh yeah. Ok. Bon, eben, nou p ap tèlman rete non, paske m gen travay m pral fè. Bon, si w vle ou mèt cancel kamera, ou mèt kraze kamera, so. Adye Bondye. Ok.